Bonswa tout moun, kijan nou ye jodi a? So, jodi a nou pral pale de vaksen COVID-19 nan. Nou pral pale w, nou pral eksplike w diferans ki gen ant youn avèk lòt. Paske gen anpil bri kouri deyò a, gen ki pi bon pase lòt, epi nou menm nou pa konnen, so m pral eksplike nou ki diferans ki gen ant youn avèk lòt. Anvan m kòmanse, pa bliye si se premye fwa w vin sou chanèl lan, pa bliye pou abòne. Anba videyo an, n ap wè yon ti bouton wouj ki make subscribe. Si se nan YouTube nou ye, lè n fin klike sou li, epi n ap klike sou ti klòch lan. Si se nan Facebook nou ye, pa bliye klike like epi follow page lan. Klike follow page lan, ok? Pou kapab jwenn tout videyo m yo lè yo sòti. Ann kontinye sou kesyon vaksen. Gen anpil kote, pa egzanp, gen eta epi gen peyi ki te resevwa kèk vaksen, ke yo t ap voye kèk vaksen ba yo, men yo te refize vaksen sa yo. Ki rezon ki fè yo refize vaksen an? Paske yo panse vaksen an pa bon, paske yo menm yo pa konnen, se tande yo tande, epi gen vaksen ki pi bon pase lòt, daprè kèk moun. M pral eksplike nou egzakteman ki diferans ki genyen ant yon vaksen avèk yon lòt vaksen, ok? Pa egzanp, si nou pran vaksen Johnson Johnson nan, konpare avèk Pfizer epi Moderna, gen yon diferans nan nimewo de kapasite chak vaksen sa yo. Èske kapasite an vle di ke efikasite? Èske efikasite an vle di ke sa gen nimewo ki pi gwo an, li pi bon, sa ki gen nimewo ki pi piti an, li mwens bon? Men se sa ke moun yo panse, ok? Mwen pral eksplike nou sa k fè sa. Johnson Johnson, lè ke li t ap fè trial, sa vle di lè li t ap eseye vaksen pa l lan, li te ale nan peyi kankou Afrik avèk Brezil. Tande? Non sèlman li t ale nan peyi sa yo, epi li te fè pa l lan nan finisman ete, summer, nan finisman ete, pou lè ete te fini, epi kounye a la, yon lòt sezon t ap vin antre. Ok? Lòt vaksen yo, yo te fè trial pa yo a, yo te fè, yo te eseye vaksen an sou moun nan yon epòk ki te diferan de Johnson a Johnson. Pa egzanp, Pfizer avèk Moderna, yo te fè esè vaksen an sou moun nan ete, nan yon epòk ki te cho anpil. Epi yo te fè esè vaksen an Ozetazini sèlman. Èske nou wè diferans lan? Paske nou menm nou konnen lè yon moun ap viv nan peyi ki diferan, non sèlman moun yo pa manje anpil menm manje, epi DNA moun yo pa menm jan, paske gen yon pati nan peyi, nan Etazini, gen kote ki plis frèt, epi peyi tankou Afrik avèk Brezil, se peyi ki cho. Menm jan avèk Ayiti, jan n ap gade nou wè Ayisyen yo pa pran COVID-19 nan, pa aji sou Ayisyen yo menm jan ke l aji sou anpil moun. Paske n ap gade nan televizyon moun yo an foul, epi n ap wè ke bagay yo diferan de sa k ap pase bò isit avèk sa k ap pase an Ayiti. So, tout bagay sa yo kapab fè efikasite vaksen an nan yon peyi ak yon lòt jan ke yo te fè l lan diferan. Yon vaksen ki fèt yon kote sou yon kalte moun epi nan yon epòk ki diferan kapab fè efikasite vaksen an diferan. So, se sa ki pase vaksen Johnson Johnson avèk lòt vaksen yo. Paske mwen menm tande pou semèn sa a ke yo te mande pou nou gen kèk vaksen, m kwè se Johnson Johnson, yo te mande pou nou kanpe sou vaksen sa yo. So, se sa ki fè vaksen sa yo sanse diferan. Epi lè y ap fè, lè y ap fè esè vaksen an, non sèlman yo fè li nan diferan peyi epi nan diferan epòk, se konsa tou gen yon bagay ke yo rele plasebo. Plasebo a, ban m di nou kòman li ye. Ann di ke nou pran 100 moun, yo gen 100 moun, gen 100 moun ki vle eseye vaksen an, ok? Nan 100 moun sa yo, yo divize 100 moun yo a 50. 50 moun, yo pral bay 50 moun vaksen an, vrè vaksen an. Ok? Sa vle di 50 moun sa yo, yo pral ba yo vaksen an. Moun sa yo, yo gen, yo pa gen virus nan non. Pa gen youn nan 100 moun sa yo ki gen virus. Men yo pral bay tout, yo pral bay 50 moun vaksen an. Epi lòt 50 moun nan, nou rele pati sa placebo, ok? Se lòt 50 moun nan, yo pa ba yo vaksen an non, men yo fè yo konprann ke yo ba yo vaksen an. Èske nou tande mwen? Yo pa ba yo vaksen an, men yo fè yo konprann ke yo ba yo vaksen an. Alafen, rezilta a, ban m di nou, n ap sezi rezilta ke yo jwenn. Alafen, 50 moun ki te pran vaksen yo, pa gen youn ki ripòte ke yo genyen maladi an. 50 moun ki te vrèman pran vaksen an, ok? Men, nan lòt 50 moun ke yo te fè konprann ke yo te ba yo vaksen an, anpil ladan di yo, aprè yo fin pran vaksen an, yo gen tèt fè mal. Genyen ki menm di konsa ke yo gen ki mouri akoz de vaksen an. Èske n tande? Men moun sa yo se konprann ke yo te fè yo konprann ke yo ba yo vaksen an, epi yo pa t ba yo l vre. So, moun ki te, yo te fè konprann ke yo ba yo vaksen an, ke yo pa t ba yo l vre a, moun sa yo se yo menm ki vini, ki fè konnen ke yo gen plizyè pwoblèm aprè yo fin pran vaksen an. Èske n konprann? So, lè yo mete tout moun sa yo ansanm, se konsa ke yo pral vini ak yon rezilta pou yo di nou konsa, men kapasite vaksen an, men ki vaksen ki pi bon, men ki vaksen ki pi pa bon. So, si moun sa yo ki te pran vaksen an, sa vle di se nan tèt yo. Nan tèt yo, yo gen dwa panse ke lè yo fin pran vaksen, yo malad, menm ke yo pa, se moun, depi w panse ak yon bagay, dèfwa yo di w, w ap genyen vre. So, se sa k pase moun sa yo. Gen, pa konn si se manti ke yo bay, oudimwen se èske yo malad vre, men yo fè konnen ke yo gon bagay ki rive yo aprè vaksen an, yo fin pran vaksen. Ok? So, se sa ki pase, ou konprann mwen, se sa ki pase kounye a la, ki fè ke gen anpil moun ki konprann ke gen yon vaksen ki pi bon pase yon lòt, nou menm nou pa konnen, nou pa konnen èske yo bon, èske yo pa bon, men se sa ke yo fè konnen. Ou konprann mwen? So, se sa ke m te bezwen fè nou konprann, mezanmi. M te bezwen fè nou konprann diferans ki genyen ant yon vaksen avèk yon lòt vaksen. Epi m ap fè nou konnen tou, vaksen Johnson Johnson nan li menm, se yon sèl doz pou w pran. Lòt vaksen yo, yo menm, ou fòk ou pran 2 doz. Ou fin pran yon premye, epi apre sa, ou tann pran yon 2 semèn, yon bagay konsa, ou gen pou pran yon lòt doz. Se, èske ou konprann mwen? So, diferans ki gen ant yon vaksen, jan ke yo te eseye vaksen an sou plizyè moun epi plizyè kote nan plizyè rejyon, nan plizyè diferan sitiyasyon, yo diferan. So, se sa ki fè ke kapasite yon vaksen avèk yon lòt kapab vin diferan tou. Ok? So, se ti enfòmasyon sa ke mwen te vle ba nou de vaksen yo. Epi, pa bliye, kite yon kòmantè anba videyo a pou mwen. Di mwen si nou ta gen kesyon pou nou poze kesyon. Apre sa, m pral reponn kesyon yo. Ebyen, ok. Mèsi dèske nou te la avèk mwen. Epi, n a wè yon lòt lè. Babay.